dakò pou m di, si ou vle viv ansanm avèk mwen, wi gen bagay ke m ka dakò, men gen bagay otomatikman ou pa chanje ladan yo, ou p ap ka viv ansanm avèk mwen. M pa konn si n konprann sa m di la. Sa vle di, ann di ke menm si tout moun ta soti nan dè rejyon diferan, soti nan komin, soti nan yon bagay, kisa ki fè moun yo kretyen? Depi w rantre nan levanjil, kisa k fè w kretyen? Se la sentete, la sanktifikasyon. Sa vle di ou te gen tout defo, ou te gen tout sa w ye a, depi w rantre nan levanjil, enben fò w gen pwen komen sa a, paske san li menm ou pa ka di ou se kretyen. Ou pa dakò sa m di la? Enben se menm jan tou, pandan n ap viv ansanm, pandan ke m ka fè w fache, m ka fè w kriye, men omwen fò n genyen kote ke nou ka kontre ansanm, gen kote ke nou dakò. Amèn, sinon l ap bay pwoblèm. Paske nou dwe dakò pou n evite tout sa ki ka nwi moun, nou dwe inyore yo. E tout moun ki vle viv ansanm avèk.